Rara gen yon plas espesyal nan imajinè kolektif kominote a. Lè li pa fèt, anpil moun santi tankou gen yon bagay ki manke nan lavi sosyal ak espirityèl vil la. Rara Leyogàn, tradisyon, dimansyon espirityèl ak kesyon ki leve lè rara pa sòti. Bonjou tout moun, non pa m se Alphonse Robert, jodi a nan emisyon E si on en parle, n ap pale sou yon eleman enpòtan nan kilti ayisyèn nan, rara. Espesyalman rara nan vil Leyogàn, yon vil anpil moun konsidere kòm kapital rara nan peyi a. Men, kesyon nou pral poze jodi a, se ki kote rara sòti, ki dimansyon espirityèl li genyen, epi kisa ki ka rive lè rara pa sòti pandan yon sezon. Rara se pa sèlman yon mizik oswa yon parad nan lari, se yon tradisyon ki sòti nan yon melanj plizyè kilti ki fòme sosyete ayisyèn nan. Gen rasin li nan tradisyon pèp endijèn ki te viv sou zile a, spesyalman pèp Tayino ki te konn fè seremoni pou selebre lanati ak sezon prentan. Apre sa, pandan peryòd esklavaj la, Afriken yo pote rit tanbou, chante ak dans ki gen rapò ak pratik relijye yo. Tradisyon sa yo melanje ak lavi espirityèl ki pral bay nesans ak anpil eleman nan relijyon vodou. Se poutèt sa, rara pa sèlman yon fèt. Pou anpil gwoup, li se yon aktivite ki gen yon dimansyon sakre. Nan anpil bann rara, sezon an pa kòmanse san kèk seremoni espesyal. Gen sa yo rele moman liminasyon oswa demanbre, kote gwoup la fè rityèl pou mande pwoteksyon ak pèmisyon nan men lespri yo. Nan moman sa yo, dirijan espirityèl yo ka fè ofrann oswa lapriyè pou mande lwa yo ouvri chemen an, pou bann sa a ka sikile san pwoblèm pandan sezon an. Sa montre rara se pa sèlman yon aktivite sosyal, li gen fondasyon espirityèl ki enpòtan anpil. Kounye a, ann gade kesyon ki souvan leve nan mitan popilasyon an, kisa ki ka rive lè yon bann rara pa sòti? Nan pèspektiv kiltirèl ak espirityèl, gen moun ki kwè lè yon bann rara pa sòti pandan yon sezon, sa ka gen konsekans. Gen moun ki pale de maladi ki ka frape kèk manm gwoup la, swa mizisyen, dirijan, oswa menm fanatik ki te toujou patisipe nan aktivite bann nan. Gen lòt ki rakonte ka kote lanmò rive nan antouraj bann nan. Natirèlman, gen lòt moun ki wè sa kòm kwayans tradisyonèl ki sòti nan kilti ak relijyon popilè. Men sa ki enpòtan pou konprann, rara gen yon plas espesyal nan imajinè kolektif kominote a. Lè li pa fèt, anpil moun santi tankou gen yon bagay ki manke nan lavi sosyal ak espirityèl vil la. Anplis kesyon espirityèl yo, gen konsekans sosyal ak ekonomik tou. Anpil aktivite devlope nan vil la, komès, transpò, amizman, ak rasanbleman kominotè. Se yon moman kote moun sòti nan diferan katye pou rankontre, danse, epi pataje menm espas la. Lè rara pa fèt, vil la pèdi yon pati nan dinamik li. Sa mennen nou nan kesyon ki pi enpòtan an, Kisa ki ka fèt pou pwoteje tradisyon rara? Premye bagay la, se òganizasyon, rara yo bezwen bon estrikti pou prepare sezon an. Dezyèmman, kesyon sekirite enpòtan anpil. Lè gen bon sekirite, sa pèmèt moun patisipe san yo pa pè. Finalman, rara merite plis rekonesans kòm patrimwàn kiltirèl peyi a. Paske li pa sèlman yon mizik, li se yon refleksyon listwa, espirityalite ak solidarite kominote ayisyèn yo. Se konsa kesyon nou kite ak odyans lan jodi an. Kijan nou ka prezève rara pandan n ap respekte tradisyon li yo ak reyalite sosyete jodi a?